Jodi a nou envite tout moun ann chita ansanm. Nou gen pwopozisyon. Afè nèg ap di w pa gen pwopozisyon e nèg k ap bay manti. An 2004 yo fè yon koudeta nan peyi a. Yo te gentan konnen gen kisa yo pral bay kòm rezolisyon. Vwa nou antisipe. Pwopozisyon nou an depi lè n ap kòmanse batay la, nou rann li piblik. Men sepandan, nou pa kwè se nou menm sèl ki aktè. Vi ke moun sa yo pale jodi an potko janm pale, nou te fè yon pwopozisyon sòti. Men chak fwa nou tande gen lòt aktè k ap pale, nou di a non, nou pa pou kont nou, nou pa izole. Du reste des autres, fò n rankontre yo pou n gade kisa yo genyen. E apati de sa yo genyen an, pou n fè yon sentèz de sa nou te genyen an, ansanm ak sa yo genyen, pou n fè yon bagay ki potab. Yon bagay tout moun jwenn enterè yo ladan l. Se pa yon kesyon de revolisyon pèp k ap fèt la. Revolisyon an fò l sosyal, fò l politik, fò l ekonomik, fò l diplomatik. D'où nou bezwen tout moun. Se sa k fè sektè demokratik an, fò de tout sa yo, te kòmanse yon pakèt kominikasyon, envitasyon, nan kad enfòmèl, telefòn, ti rankont enfòmèl. Men wikenn sa a, nou envite tout moun de fason fòmèl. E lendi, n ap rann piblik tout kopi lèt ke nou envite tout aktè nan vi nasyonal la pou vin di mo pa w. Pou nou kapab ranplase Jovenel. Voye Jovenel nan penitansye. Se sa fè nou toujou envite Jovenel rapid. Gade bò kote l ak minis finans lan si l kapab amelyore penitansye. Paske bagay la pa bon, li pral goute l. Paske pouvwa k pral pran la anndan peyi a. Se yon pouvwa, jan Nenel sot di l, pou mennen n vè konferans nasyonal. Konferans nasyonal la, se pou n mete an plas tout enstitisyon yo. Men dè enstitisyon seryez, avèk de moun serye, de moun ki gen konpetans. Se pa machann peyi. Se pa nèg ki vini k ap veye 2, 3 milyon goud yo vann tèt yo. Nou pral mete de lwa serye anndan peyi a, yon konstitisyon serye, ki rijid nan sans pwòp tèm lan, pa pou bloke moun, men pou ni dilè dwòg, ni kowonpi, ni volè pa vin senatè. Se feblès enstitisyon yo ki bay yon pakèt kowonpi pase. Lefètke nèg la konnen l se yon kowonpi, sèl fason pou l ret an vi, fò l kontinye sou koripsyon an. E menm jou l detache l de kowonpi parèy li, y ap denonse l. E jodi an, nou menm kòm senatè de la Repiblik, nou pran kouraj nou a de bra pou n denonse sa k dwe denonse. Pou n aji lè n dwe aji, men nou pa gen pretansyon ke se nou gen syans enfiz lan. Nou pa gen pretansyon ke nou se le pic de la Mirandole. Se sa k fè nou envite tout moun. Lèt yo ale deja. Demen, gon pakèt rankont k ap fèt. Dimanch, n ap dekrete la pèmanans. Lendi, n ap ba yon konferans de près sou tout rankont ke nou fè. Mardi, pwopozisyon a ranplasman de Jovenel la, l ap piblik. E tout sektè ki angaje pou siyen l, y ap siyen l, l ap piblik. Sur ce, randevou a kase pandan wikenn nan pou nou chita tout sektè pou pwopozisyon reyèl peyi an ki pral vize ranplasman Jovenel la soti pandan n ap di pèp la pa kanpe. Si nou kanpe, nou fè erè. Dimanch, randevou a kase nan beton an. Lendi, menm bagay la. E lendi dènye nou te bay pòt la yon kle, yon doub kle, yon sèl kout kle. Lendi n ap double l pou n asire l ke l fèmen. Mèkredi, si yo pa vle, n ap mete chenn nan pòt la. Jedi, si yo pa vle, n ap mete fè fòje pou n asire nou ke vagabon sa yo, vagabon abiye sa yo, ban nou peyi an pou n fè yon konferans nasyonal kote nasyon an rekonsilye a li menm, kote nou mete de veritab lwa, nou mete de veritab enstitisyon pou ke Ayiti kapab tounen dans le concert des nations jan l te ye avan vagabon sa yo te pran pouvwa.